espesyalman sè Sionette de Cluny yo, yo menm ki jodi a se fèt pa yo tou. Nan sikonstans la, n ap swete yo bòn fèt e n ap pwofite di yo mèsi tou pou sa yo ye, sa yo reprezante pou pawas la, pou bèl travay ke y ap fè nan kominote a, nan bay jèn yo bon jan edikasyon pou yo afwonte lavi e viv kòm kretyen, kòm pitit Bondye. N ap di mèsi a depite Abel Descollines pou patisipasyon li. Mèsi a majistra Mathéus. Nou salye prezans komisè a ak enspektè Sima e tout polisye yo ki akonpaye yo e ki la nan solanite Sen Jozèf la maten an. E n ap pwofite salye yo tou pou bon travay ke y ap fè nan depatman an ak nan kominote yo. N ap di yon gwo mèsi a Pè Jean Renel Bonnet ak tout Sarrazin pou patisipasyon yo nan fèt la. Nou salye prezans jij dezam Demoncier pou prezans li epi patisipasyon li. N ap di misyonè Guerrier yon gwo mèsi pou patisipasyon li. N ap di mèsi a Pè Frantz ak Fondasyon Kanpe nan bay Tourib pou patisipasyon yo pou bèl evènman sa. N ap di MPH yon gwo mèsi pou patisipasyon li. Mèsi a Josué Andrade pou patisipasyon l nan fèt sa. N ap di mèsi toujou a Mò Excel pou patisipasyon l pou fèt la. Mèsi tou a Copeclas, Eritaj ak PDG li Tigas, nou di yo mèsi. N ap di Jean Robert Pasquet, Sergo ak Roselène ki ba nou chèz pou nou te kapab resevwa pè yo nan lotèl la. N ap di mache Kay Zamò yon gwo mèsi. Wa Matériaux de Construction mèsi. E nou vle di manm konsèy la mèsi pou devouman yo ak sousi ke yo te pote pou nou te kapab reyisi fèt la ane sa. N ap di Fito Labati, Mèt Ronel Gédéon, Mèt Jéus, n ap di Madam Jocelyne mèsi pou patisipasyon l ak devouman li, Roselène Cornelien, n ap di.